Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap koute m sou rezo a. Kote jodi a la nou vin detaye zen k gen sou rezo a. Kote nou wè pèp la an Ayiti kanpe ansanm avè tout bandi sa yo. Lè nou pran gang sa yo k gen nan peyi a mezanmi, pou pèp la pa pè an Ayiti pou yo mete Babekyou ansanm avè yo, Izo ansanm avè yo, Lanmò 100 jou ansanm avè yo, jounen jodi a la, yo lage kò l dèyè Ariel Henry, kounye a la, nou lage kò nou nan dèyè lapolis, nou kanpe ansanm avè gang sa yo, k ap touye moun. Lè m ap gade sa m wè an Ayiti, kote m wè moun ap mouri, bandi ap sasinen mezanmi, gade, m wè dam an Ayiti mezanmi k ap kouri lè yo rive yo di yo pa kapab ankò. Pou jan y ap kouri pou bandi mezanmi, moun nan pran kay yo, yo oblije kouri kite kay yo. Jounen jodi a la n ap gade an Ayiti di yo bezwen yon chanjman. Ki chanjman nou bezwen? Nou bezwen Guy Philippe rive fè prezidan an Ayiti mezanmi. Si nou bezwen Guy Philippe rive fè prezidan an Ayiti, sa k fè nou pa kanpe ansanm ak Guy Philippe pou nou mande Guy Philippe kisa l ap fè avè bann gang sa yo an Ayiti a? Jounen jodi a si Guy Philippe di li kanpe ansanm avè pèp la, chak kote ki gen yon bandi pou y al dechouke bandi sa yo mezanmi, sa k fè nou pa rive sou bandi sa yo? Èske e pou kèk bandi sa yo gen manch long yo nan men yo? Kote lè m ap gade nan lari a mezanmi, pèp m wè k nan lari a kanpe pou y al dechouke Ariel Henry a lapolis. Pèp la di depi yo jwenn lapolis y ap bay lapolis yo bwa kale. Men lapolis yo yo menm ki wè pèp la sou asasen yo tout bon, lapolis yo kòmanse ap bay pèp la gaz. Kòmanse ap tire ba, kòmanse ap tire nan pèp la mezanmi. Pèp la li menm li chache kote bwa fèb la ye. Jounen jodi a si nou tout te.